jeneral, salitasyon espesyal e pou nou tout alawonnbadè, kèlkeswa kote n ap gade videyo sa, swa n ap gade l sou telefòn oubyen sou yon ekran kèlkonk, oubyen nan kèlkeswa peyi ke n ap gade videyo sa, oubyen nan kèlkeswa vil ke n ap gade videyo sa, salitasyon pou nou tout, bizou pou chak fi, epi yon akolad, yon lanmen pou chak gason k ap gade videyo sa. Alò, moun ki ap prezante yo videyo sa, se Wido Wido RTB 32 sou chanèl Talan Kreyòl la. Nou se PDG menm chanèl sa. Alò, rezon ki fè nou twouve nou nan moman sa pou nou kapab prezante yo videyo sa, se sou zafè kontinite dezyèm paj e ribrik SDK. Pa bliye nou diw ke ribrik sa li menm se yon ribrik ki ase laj anpil, nou pap kanpe paske pwovèb la di nou bourik chaje pa kanpe. Ebyen, ann avanse nan ribrik SDK jodi a ki se sa ou dwe konnen, ebyen sa ke nou menm n ap gen pou nou dyaloge avèk ou pou nou kapab fè pakou a avèk ou, se 1 rezon ki fè Ayisyen pa ka ini yo. Pa bliye sa nou di wi, pa bliye. Nou di se rezon ki fè Ayisyen pa ka ini yo. Kòm pawòl la di nou deja, bourik chaje pa kanpe, ebyen n ap avanse. Nan moman nou te lekòl, nou te timoun piti, nou tout moun konnen sa, yo te aprann nou konnen ke Ayisyen yo se abitan ki te soti ann Afrik, ebyen pou te vin ranplase Endyen yo ki t ap mouri an gran nonb lòske Espanyòl yo t ap maltrete yo. Ebyen, lè sa a, yo te vini avèk yon ansanm de nwa, ebyen pou te vin ranplase Endyen yo ki t ap mouri. Ebyen, ki sa k vin pase? Lè yo vini avèk nwa yo, yo pa soti avèk yo nan yon sèl peyi. Pa egzanp, yo pa soti avèk yo sèlman Kotdivwa. Se pa sèlman Gana yo soti avèk yo. Men gen nan yo ki soti Angola, gen nan yo ki soti Kamewoun, gen nan yo ki soti, pa egzanp, Kotdivwa, gen nan yo ki soti Nijerya, gen nan yo ki soti Nijè, ebyen nan majorite peyi ann Afrik yo, sa vle di yo youn pa pale menm lang. Ou ka jwenn de grenn ki soti ann Angola vrèman vre, men kanmenm, se yon gwoup ki soti nan chak peyi e lòske yo pral mete yo ansanm, yo p ap pran sèlman Angolè pou yo mete yo ansanm, yo p ap pran sèlman Kamewounè pou yo mete yo ansanm. Ebyen, ki sa k vin pase? Yo menm, yo chèche pwòp mwayen pa yo, lòske yo wè bokit la, pou yo konnen se bokit, ebyen, pou yo kapab fè yon jan, pou yo kapab vin kominike ansanm. Ebyen, se sa k vin bay nesans avèk lang kreyòl sa. Menm w ap pase nan Kap Ayisyen, ou jwenn yo pale yon fason. Lè ou rive, pa egzanp, Pòtoprens, ou jwenn yo pale yon lòt fason, Pòdepè pale yon lòt fason. Ebyen, ann ale, bourik chaje pa kanpe. Mezanmi, pawòl la li menm, sa m ap di nou an, li menm li klè, li klè, li klè. Yo aprann nou, lè n ap fè istwa, yo aprann nou konnen ke nou soti menm kote, nou gen menm san, nou se yon sèl pèp. Ebyen, jodi a, Wido Wido RTB 32 sou chanèl Talan Kreyòl la, li menm li vin demanti bagay sa ki di Ayisyen gen menm san. Se pa vre. Klè avèk sa pou m di non, nou pa gen menm san. Si nou di m Dominiken yo gen menm san, m ap di wi, yo gen menm san paske yo tout yo se moun ki soti ann Espay. Yo menm yo kolonize pa lèzespanyòl. Malgre yo te gen kolonizasyon dè Fransè osi ki te domine yo pandan kèk tan, men kanmenm yo menm yo se moun ki soti ann Espay. Sa vle di se espanyòl yo an jeneral ki anglobe yo. Ann gade pou nou wè. Yo menm, yo pa pale espanyòl. Lang ke yo pale a rele castellano. Castellano, sa vle di se yon lang ki soti anndan espanyòl la. W ap wè tout mo yo, yo menm, yo se di mo espanyòl, men yo menm nan pwononsyasyon yo oubyen nan fason yo vin ekri yo aprè, fè vin gen yon diferans antre castellano avèk espanyòl. Ebyen, se la ke se sa k fè lè yo pale de baz leksikal yon lang. Lòske ou di baz leksikal yon lang, sa vle di lang sa, majorite mo ki ladan, li menm li soti nan yon lòt lang. Sa vle di pou nou menm, kreyòl pa nou an, se baz leksikal li se fransè. Paske majorite mo ki nan kreyòl la se nan fransè a yo menm yo soti. Sa m ap di nou an li menm li klè, nou pa gen menm san, nou pa gen menm san, nou pa gen menm san. Yon sèl mwayen pou nou rive gen menm san, se lòske tout Ayisyen ta di wi, menm jan Jezi te di a, li te di, Mèt, je remets mon esprit entre tes mains. Sa vle di, se nou menm an jeneral ki pou ta di, Bondye nou remèt peyi a nan men l, lè sa li menm, l ap pran kontwòl peyi a nòmalman pou l kapab fè l mache. An jeneral, nou pa gen menm san. Gen nan nou ki se ras ki soti Angola, gen nan nou tou ki se ras ki soti, pa egzanp, Kotdivwa, gen nan nou se ras ki soti Nijerya. Lè nou ap viv, w ap wè lè yo pran, pa egzanp, yon Angolè, Nijeryen, Kamewounè, Ivwaryen, yo mele yo ansanm, ebyen, yo chak ap chèche wè kòman yo kapab fè pou yo te kapab gen pi bon renome nan lye kote yo ye a. Ebyen, se sa ki vin rete pou nou la pou le moman. Se sa ki vin rete pou nou kòm Ayisyen. Nou pa gen menm san, tout bon, nou pa gen menm san. Nou pa gen menm san. Mwen menm k ap pale a, avèk nou menm k ap gade videyo a, nou pa gen menm san. Nou pa gen menm san, fò nou klè sou sa. Nou p ap ka ini nou vrèman vre, paske nou pa gen menm san. Si pa egzanp, ann pran egzanp pou nou wè wi, yon Ayisyen oubyen ki ta fè yon Dominiken yon bagay, oubyen yon Dominiken ki ta fè yon Ayisyen yon bagay, pandan se tan li menm ki antò, w ap wè yo tou prèt pou yo manje Ayisyen an pou li, paske yo menm, lòske frè yo a nan soufrans, se yo tout ki nan soufrans. Men nou menm Ayisyen, menm si yo ta antre ann Ayiti la, yo touye kenenpòt 1000 Ayisyen, w ap wè lòt grenn yo ap di yo sa, Bondye k fè se pa mwen menm yo te touye. Sa, egzanp lan li menm li klè jodi a nan ribrik SDK, se pou fè nou konnen rezon ki fè Ayisyen pa ka ini yo. Ebyen, rezon k fè nou pa ka ini nou an, se paske nou pa gen menm san. Si nou te gen menm san, vrèman, nou t ap ini nou. W ap wè, si ou rive, pa egzanp, ou rive Nijerya, w ap jwenn tout Nijeryen yo, yo viv ansanm, yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab fè peyi yo mache kòmsadwa. Si ou rive, pa egzanp, Kamewoun, w ap jwenn Kamewounè yo, y ap sèvi yon fason pou yo kapab mete tèt yo ansanm, ebyen pou yo te kapab fè peyi yo mache. Men nou menm, an jeneral, m ap klè pou m di nou sa, nou pa gen menm san, nou pa gen menm san. N ap kontinye avanse, nou p ap kanpe, bourik chaje pa kanpe. Paske depi bourik la chaje, li menm, si l kanpe, l ap foule. Yo toujou di se mal sele k ap foule. Ebyen, ann ale. Lè nou gade, kreyòl nou an, li genyen baz leksikal fransè. Li ka toujou gen kèk lòt mo espanyòl ki antre ladan. Pa egzanp, ou konn tande moun yo di konsa, a, m ap pral bouske yon bagay. M ap pral boske, moun yo konn ap di konsa. Men se yon mo ki soti anndan espanyòl la konsa. Sa vle di gen mo ki soti anndan anglè a tou ki anndan espanyòl la. Men an jeneralman, majorite mo kreyòl la se fransè ke yo ye. Pa egzanp, si yon Ayisyen di machin, pou tout fransè ap gentan konnen se de machin ki fè transpò yo, se sa y ap pale. Paske li gentan konn, li tande egzakteman mo machin nan, li menm, li repete. Ebyen, jan wè n ap di w la, nou pa gen menm san. Ann gade pou nou wè. Wi ou non, nou menm k ap gade videyo a, poze tèt nou kesyon sa. Èske Jovenel, prezidan Jovenel avèk senatè Don Kato, avèk Moïse Jean Charles, kòm pou nou site 3 mesye sa yo senpman, èske yo gen menm san? Pou mwen menm, m ap di nou sa klè, pou Moïse Jean Charles, li pa soti nan lòt ras, li se yon Ganeyen. Sa se yon Ganeyen. Depi w wè li nan fason li, an nou di sa se yon Ganeyen. Don Kato, li menm li gen ras pa li. Li se yon Kamewounè. An nou mete l nan kad li menm li se yon Kamewounè. Paske li menm l ap chèche defann enterè pa li. Youri Latortue, misye li menm li se yon Nijeryen. An nou di nou mete Youri kòm yon Nijeryen. Ebyen, prezidan Jovenel, misye se yon, li soti Kotdivwa, se yon Ivwaryen. Sa vle di misye li menm l ap fè, l ap regle afè pa li. Chak moun ap chèche regle zafè pa yo, se sa k fè peyi a li menm li pa ka mache konsa, ebyen se paske, rezon an, se paske nou pa gen menm san. Tout bon, tout bon nou pa gen menm san. M ap klè pou m di nou sa, papa m ak manman m pa gen menm san. Se kòmsi m te ka di w se yon mini, yon mini, nou pa di mi, ann ale pou n pa di milat non. Li yon ti jan mini pou n ta di yon milat. Pa egzanp, menm si m ta pran yon Nijeryen avèk yon Kamewounè, m mele yo ansanm, yon Kamewounèz, m mele yo, yo fè, yo kwaze ansanm, e sa, se yon milat li fè, paske yo pa menm ras, yo pa soti nan menm peyi, se toujou milat li ye. Se pa paske moun nan se yon nwa li ye, de nwa kwaze ansanm pou nou di ke se menm san yo ye. Non, yo pa gen menm san. Fò nou klè pou nou di sa. Toujou se konsa l ap toujou ye. Nijeryen an, l ap toujou chèche pou yo kapab di se li menm ki gen pi bon renome. Kamewounè a ap toujou fè menm bagay. Ebyen, Ivwaryen an, l ap toujou fè menm bagay. Ganeyen an ap toujou fè menm bagay. Epi jis w ap wè de jou an jou, se toujou konsa. Sa vle di, n ap toujou viv gaye. Nou p ap janm ka sanble vrèman vre. Menm lè w wè de Ayisyen kole tèt yo ansanm pou yo kapab kòmanse fonksyone, men y ap rive yon moman yo divize. M ap pran egzanp. Ann pran egzanp, m ap pran, m pa ka rete konsa pou m ap jis ap pale, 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 san m pa pran de egzanp avè nou pou m moutre nou. Ann gade, m ap pran yon egzanp. Lè n ap grandi, nou tande yon pakèt djaz k ap jwe, dèfwa yo jwe bèl mizik vrèman vre, mizik sosyal. Bagay moun, ou mèt legliz w ap anvi tande yo. Ebyen, kisa k vin pase? Lè yo rive yon moman, yo vini, yo divize pou yo chak al fè djaz pa yo. Jiska mentnan gen sa. W ap wè nan moman la, se sa k ap mennen. Moun nan te nan yon djaz, li oblije wè tankou li ka fè kèk bagay pou kont li, li oblije gaye l pou l al fè afè pa li. Wè, sa vle di chak moun ap chèche regle zafè pa yo. Epi se konsa, ou vin wè ke nou pa ka ini nou. Si nou te gen menm san, ou t ap wè nou te ini nou ansanm, nou t ap avanse vè lavan. Pa egzanp, lè m t ap grandi, m te tande yon djaz ki rele Design. M kwè Gazzman Couleur te ladan, Arly Larivière te ladan, te gen lòt mesye ankò ki te ladan. Te gen lòt atis ankò ki te ladan. Lè mesye sa yo vin soti, ebyen y al fòme djaz pa yo. Pa egzanp, lè n pran le ka de Nu Look konsa ki vin fòme ant Gazzman Couleur avèk Arly Larivière. Ebyen, sa k vin pase? Aprè yon sèten tan, Gazzman Couleur soti pou l al fòme djaz pa li ki se Disip. Ebyen, si yo te gen menm san, kanmenm yo t ap ini yo ansanm pou yo fè gwoup yo ye a mache. Men kanmenm nou pa gen menm san. Yo oblije kraze sa pou l al chèche, pou l al kreye pwòp antrepriz pa li. Se konsa li ye. Sa vle di, nou pa gen menm san. Si nou te gen menm san, nou t ap ini nou, kèlkeswa jan sa ye, nou t ap chèche pwen dantant. Opozisyon t ap chèche yon pwen dantant avèk gouvènman, epi yo t ap di, bon, ok, pa egzanp, lè Moïse Jean Charles t ap mennen kanpay, li menm, l ap mennen kanpay, l ap mennen kanpay, vrèman vre, li di men sa l ap fè pou pèp la, men sa l ap fè pou pèp la. Ebyen, poukisa se pa li menm ki eli prezidan? Poukisa li pa kolabore avèk prezidan pou l di, monchè, e m ka konprann ou te gen yon ansanm de plan, se vre, men eseye gade pou w wè si w pa t ka antre tèm sa oubyen pou w pa t ka antre pwen sa anndan plan ke w te genyen an, jis pou peyi a kapab mache, paske sa k plis enpòtan pou nou, se pa wè se nou menm ki anlè, men sa k plis enpòtan se wè peyi a k ap byen mache. Don Kato t ap di menm bagay. Youri Latortue t ap di menm bagay. Wè, sa vle di, tout depite yo, yo chak nan zòn pa yo, ebyen yo t ap, kèk fwa yo t ap ini. Paske yo pa t ap gade pou yo wè se sèl yo menm k ap fonksyone. Men yo t ap vize pou yo te wè se tout peyi a k ap fonksyone byen nòmalman. Paske nou pa gen menm san, an verite, an verite, an verite, jodi a m vin di nou sa, Wido Wido RTB 32 sou chanèl Talan Kreyòl la, li menm se pou l kapab fè nou konnen kèk bagay nou pa t konnen, oubyen sa nou te konnen nou pa t klè sou li, sa nou konnen e nou pataje avèk ou. Se nan ribrik sa, e ki se ESDK, n ap jwenn anpil bèl bagay, n ap jwenn anpil bèl aktivite konsa, anpil bèl konsèy. Ebyen, m panse ke se sa nou te genyen pou n te kapab pataje avèk ou sou chanèl Talan Kreyòl la. Pa bliye abòne, like videyo yo, bay yon kòmantè ki apwopriye dirèkteman avèk videyo a, oubyen di kisa w panse. Ou kapab di men sa w renmen, men sa ke w pa renmen, epi nan pwochèn fwa, nou menm nou va reponn ou pa yon SMS, oubyen nou va reponn ou pa yon kòmantè k ap swiv vrèman kòmantè ke ou bay la. Se te Wido Wido RTB 32 sou chanèl Talan Kreyòl la ki te la pou te kapab asire ribrik sa pou nou avèk tèm sa ki di nou rezon ki fè Ayisyen pa ka ini nou. Efektivman, rezon an se paske nou pa soti nan menm peyi, nou pa gen menm san vrèman vre. Nou pa gen menm san, se rezon an sa. Mwen swete ke Bondye beni nou, kenbe la pa lage, toujou pase vizite chanèl la, pa janm ezite fè sa, n ap travay pou ou san kanpe, bourik chaje pa kanpe, ebyen n ap avanse. Tchaw, tchaw, n ap kwaze ankò si Papa Bondye ban nou lavi. Tchaw, tchaw.